description, kèlkeswa kote w ap swiv live la pou ke Digicel kapab ba nou dènye sòti pou mwa sa, kote ke nou pral fè kado minit Digicel, men w ap sèlman gen pou reponn yon ti kesyon. M pa renmen poze kesyon m yo difisil. Se pa sèlman mwen menm non k ap fè live k ap poze kesyon, men kesyon m yo toujou pi fasil. Donk, depi ke ou gentan rele, w ap jwenn minit. Sou kisa w pral rele? W ap rele sou 5 69 90 58 20 37. Donk, w ap rele sou nimewo sa nou wè k anba live la la, se sou li nou pral rele kounya la, si nou bezwen minit Digicel la. Epi, n ap poze w kesyon, epi w ap kapab fè repons, w ap poze kesyon, n ap poze w kesyon, w ap fè repons, epi w ap jwenn minit Digicel. Sou nimewo sa ki sou anba live la la, medam, mesye, kèlkeswa kote w ye w ap gade, kèlkeswa sou ki rezo w ap gade Voz Migrante la, w ap kapab. Moun ki rele la, li te genyen deja nan AFP. Gon moun ki ap rele nou la kounya, medam, mesye, li te gentan genyen deja. Gon moun k ap rele kounya, nou p ap kapab pran l paske l s on ganyan. Mwen di nou sa deja, depi w te ganyan, li fò e difisil pou w rele pou m ka aksepte w paske m konnen w te rele deja. Donk se sa, moun ki rele m kounya la, li p ap kapab paske moun ki rele kounya la, li te yon ganyan deja, medam, mesye, m gentan wè w, ou te yon senkyèm ganyan pou yon fwa deja, e w genyen 2 fwa deja, men fwa sa ou p ap ka genyen, n ap pran yon lòt moun ki potko janm genyen, medam, mesye. Yon moun ki bezwen rele, tape 569 90 58 20 37. 569, ok, 90 58 20 37. Si nou te rele deja, medam, mesye, bay yon lòt moun rele. Zanmi ki ap rele kounye a, se yon zanmi ki te rele deja. Ok? Donk, zanmi ki te rele deja, nou pa kapab pran w. Menm kwen nou pran w, nou pa kapab, ou p ap kapab, jisteman, patisipe pa rapò ke, bon, m pran moun sa. Alo? Se pou emisyon an? Wi, wi, se pou emisyon an. Dakò. W ap di nou non w epi ki kote w ap swiv nou, epi konsa nou pral fè w benefisye de minit lan avèk yon ti kesyon. Non pa mwen se Baby Aristile. Kòman? Baby Aristile. Bon mon sèl Aristile, ok. N ap rele w Aristile. Ok, lòt moun yo pral reponn Aristile, n ap kopye nimewo a pou ke nou ka kominike avèk ou aprè si ou genyen. Aristile, èske ou kapab èske ou kapab fè yon ti piblisite pou afich sa a nan mwens ke 30 segond? Aristide. Wi, mwen la wi. Fè yon ti piblisite pou afich la. Afich sa ki montre kounye a. Digicel di nou. Oh! E Digicel wè? Digicel di nou si nou mete 2500 pèso sòti lendi pou rive jedi la l ap double l pou moun Ayiti yo. Sòti vandredi pou rive dimanch, si w mete 3000 pèso l ap triple li ba ou. Moun kap swiv live yo mezanmi eske nou voye dim eske m bay mèt bay misye eske m mèt bay misye prim nan oubyen pa paske misye reponn pou Digicel li pa reponn pou afich la. Eske nou mèt bay misye prim nan? Voye like pou mwen. Banm anpil like ou share voye anpil kè si tout fwa nou wè nou ta dwe bay misye prim nan. Paske li reponn, li pa reponn selon sak sou afich la men li reponn selon e sal konprann deja. Eeh gade valè like kap monte. Wè moun yo vle ke w jwenn ou jwenn e prim nan ebyen nap bay misye kòm yon premye ganyan menm ke misye pa reponn a kesyon nou te poze a men li reponn a kesyon ki ap fè Digicel plezi. Donk nou ba ou minit lan. Dakò? Mèsi wap gen pou ekri nou epi wap voye di nou non moun e wap voye nimewo moun an Ayiti a kap resevwa minit lan, ekri nou sou menm nimewo ou sot rele la dakò? Mèsi Aristide, nap tann nap pran lòt moun. Bonswa, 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 èske w rele pou emisyon an frè? Dakò. Moun ki ap, gon moun kap rele m la aprè sa, moun sa son moun ki te patisipe deja medam mesye, moun ki te patisipe deja yo nou pap ba yo. Wap di nou non ou, wap di nou ki kote wap koute Voz Migrante nan moman sa. Roosevelt. Roosevelt wap koute nou kilè? Mesye men madanm mwen ap rele nan emisyon an. Lo Espejo, dakò. Ok. Cheri, w ap rele nan nimewo, w ap rele m nan nimewo, lòt nimewo a, pa rele sou nimewo sa, epi m ap poze w kesyon, w ap fè minit lan. E Roosevelt, ann ale. Roosevelt, èske w kapab fè yon ti eksplike m sou kadran sa a, sa w wè de bonis Digicel la? Sa m wè de bonus Digicel la? Eksplike nou sa w wè a. Li gen 22, non, li gen 2, 2. Ann ale non. 22, 26, 28, 27. Mwen jan pèdi emisyon an. Ah, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi. Ou ka voye m yon lòt kesyon? Ok. Poze yon lòt kesyon? Ok, Roosevelt, men lòt kesyon n ap poze w, Roosevelt. Èske w ka bay adrès Visa Consulting and More? Ah, men ok, Roosevelt ap rele ankò. Mèsi, e Roosevelt ap rele ankò. N ap pran lòt. Gon moun ki ap rele kounya la ki pote nimewo 35 72 17 92. Moun sa te rele deja, li te genyen deja. Nou p ap kapab pran l. N ap pran lòt moun ki pa t ko rele, ki pa t ko genyen. Ok. Gon moun ki te rele la, n ap eseye rele l ankò. Non, nou, sèlman, nou pa pran apèl WhatsApp yo. Sèlman apèl, e... Ok. Alo. Ban nou yon minit pou nou ka voye l sou speaker pou ke nou kapab tande. Ok. Ban nou yon ti tan nou al voye l sou speaker pou nou kapab tande w. Li pran. Pa di m ke w chwazi friz, hein. Nan bon moman sa. Ban nou yon ti tan. Antoutan, medam, mesye. Antoutan, mesye, e... N ap avèti w ke Digicel gen anpil minit pou ou nan moman sa a. Fò nou rele nan 569 90 58 20 37. Ok. 569 90 58 20 37. Nou gen yon moun ki sou liy lan, men telefòn nou vle friz. Ok. Alo zanmi. Zanmi ki rele a. W ap di nou non ou avèk ki kote w ap swiv nou. Manno pat genyen deja? Si w genyen deja nou pap ba w minit lan non. Nou gen baz done moun ki genyen deja yo. Ann ale Manno. E ban nou adrès Visa Consulting and More. Adrès la li sou ekran an la, ban nou adrès Visa Consulting and More. Alo Manno. 165. Ankò? Trè byen Manno, ou gen prim pou Digicel la aswè a, wap sèlman ekri nou aprè e nap ba ou, nap voye minit lan pou ou. Ekri nou, voye minit, voye non moun an Ayiti a jisteman pou nou kapab voye minit lan pou ou. Ya, nou gen lòt moun ankò ki sou liy lan. Èske w rele pou emisyon an, zanmi? Wi. Ok. Ki kote w ap koute nou epi ki non ou? Asnel Charles. Kòman w rele? Asnel Charles. Asnel. Ok, Asnel. Nou ekri non ou epi n ap poze w yon kesyon. Kijan bonis Digicel la di pou nou kapab fè acha yo? Bonus Digicel la? Enhen. 2 fwa, 2 fwa bonus. Kòman? 2 fwa bonus. 2 fwa bonus. Ay, ay, ay. Bon, nou pap kapab ba w minit lan non. W ap rele ankò. Ou ka poze m yon lòt kesyon. Èske w kapab eksplike nou kòman Digicel chwazi bay bonus yo nan Chili? Oh, m pa konnen sa. Genlè m ap pèdi. Rele ankò, w ap kapab benefisye minit. Wè, medam, mesye, nou kòmanse gen plizyè. Ok. Nou gen yon moun ki sou liy lan. Èske ou kapab di nou non ou avèk ki kote w ap swiv Voz Migrante nan moman an? Se William, m ap tande ou depi Talagante. Widler ou genyen deja wi Widler. William. Ah William. Ok. William, William di n ap tande n Talagante. William, èske ou kapab eksplike nou bonus ki genyen sou ekran an la? Bonus Digicel ap bay la. Ok, e se yon bonus de lendi a jedi, depi ou mete 2 peso, l ap doub. Vandredi a dimanch, e 2500 peso plis, l ap trip. Trè byen William, ebyen ou genyen minit Digicel nan moman an. Ou genyen, ou se yonn nan ganyan yo, w ap gen pou ekri nou yon WhatsApp avèk nimewo moun Ayiti a k ap resevwa minit lan pou ou. Pa rele sou WhatsApp, si moun nan se yon apèl WhatsApp li fè, li pap jwenn nou. Depi se apèl WhatsApp, li pap jwenn nou, pa rele sou WhatsApp. Pa rele sou WhatsApp. Moun sa te genyen deja, si w te genyen deja, ou pap kapab pase. Nou gen yon apèl. Nou gen yon moun ki te rele nou sou nimewo sa, si l ap toujou, si l ap patisipe nan emisyon an, alo? Alo? Wi, èske se pou emisyon an? Wi, alo, non pa m se Rose Michelle Daniel. M ap koute w Kike. Rose Michelle Daniel. Si w se Rose Michelle Daniel, lè w ap reponn, w ap pran prim nan fòk ou bay li sou non, y ap ba ou l avèk non Rose Michelle Daniel. Wi. Ya. Èske ou kapab eksplike nou bonus Digicel la? Kijan l fèt? Alo? Wi, alo? Wi, nou, m pa konprann w twò byen non. Bonus Digicel la, èske ou kapab eksplike nou li? Rose Michelle Daniel. Gen youn se 2 por 3. 2 por 3 la se lè ou mete minit yo rechaje l pou ou, yo double l pou ou. Ankò. Lòt la, se lè ou fè plan, yo double plan an pou ou. Ben malerezman ou pa ka fè minit lan paske ou pa reponn avèk kesyon sou bonus Digicel yo. N ap pran lòt oditè. Ya medam mesye nou gen yon premye, yon dezyèm, nou gen 3 ganyan rete 2 ganyan ankò pou nou kapab klotire emisyon an. Si tout fwa ou potko rele ou kapab rele medam mesye. Nimewo sa a rele deja men n ap ba l chans li ankò. Alo, se se kiyès silvouplè w ap di non w avèk ki kote w ap swiv nou nan moman an? Roosevelt. Lo Espejo. Èske w kapab di nou sa sa vle di 2x bonus, 3x bonus? 2x bonus, 3x. Voye, voye rechaj 200, 2500, w ap jwenn 3 fwa, 3 fwa bonus ou 3 fwa lavalè ou 2 fwa lavalè. Konsa sèlman? Ou voye 2500 goud. Ou pa pase non, ou pa pase tès la non, e gen lòt moun k ap rele wi. Repanse l ankò pou w di l paske nou ba w yon dezyèm chans, sinon lè w rele nou p ap pran l. Gen yon bagay ki enpòtan nan repons yo. Fòk ke nou di si l fèt depi lendi pou rive jedi. Bon, malerezman ou pa ka fè minit lan, bon, nou p ap ka pran w lè w rele ankò paske ou pa reponn avèk kesyon yo. N ap pran lòt moun. Alo, bonswa, èske ou ka di nou non ou avèk ki kote w ap koute nou? Bonswa, mwen. ke non l Wochiraba. Sa sa vle di bonus 2X, bonus 3X? Bonus 2X la se lendi, jedi, bonus 3X la se vandredi, dimanch. Trè byen Kenol. Se osi senp ke sa pou nou kapab fè minit lan. Li pa konplike. Sèlman reponn dirèkteman. Kenol n ap kopye nimewo telefòn ou an. Epi aprè w ap rele nou pou ke, w ap ekri nou padon, pou ke nou kapab depoze minit lan pou ou pou moun ki Ayiti a. Dakò freo, yon ti enfòmasyon m te mande w ankò vle. Enfòmasyon non. Kenbe nimewo a w ap ka ekri nou aprè pou enfòmasyon. Dakò freo, mèsi. Anfòm. N ap pran dènye ganyan nou. Nou gen 4 ganyan deja. Nou gen Aristil ki se premye, nou gen Manno, nou gen William, nou gen Kenol. Katriyèm ganyan yo, senkyèm ganyan nou ta renmen se yon fi ke li ye. Fi yo ta sipoze rele e fè minit. Alo, bonswa, èske se pou emisyon an? W ap di nou non ou e ki kote w ap koute nou? Moun nan pa pale, n ap pran lòt moun. Alo, bonswa. Wi, se pou emisyon. Alo, bonswa. Wi, wi, se kiyès non ou avèk ki kote w ap koute nou? Map koute w Chili e Temuco Sur. Fernio ap koute nou Temuco Sur. Ok Fernio. Èske ou kapab eksplike nou ti kazye ki pale de bonus Digicel la? Sa sa vle di? Ti kazye ki eksplike de bonus Digicel la? Ya, e ti kazye a, si tout fwa mwen chaje plis de 2500 pèso, e di lendi ou mèkredi ap double l pou mwen, ou jedi, e twazyèmman, de sa, de jedi a dimanch y ap double l pou mwen. W ap mal pase, repanse pou w lage l ankò. Bon. Ya, w ap tande m? E si tout fwa mwen rechaje pou 2500 pèso. De lendi ou mèkredi ou jedi, y ap double l pou mwen. Ya, e de jedi a, y ap triple l pou mwen nan. Mèsi Fènyo. Fènyo pa ka reponn. Alo, se pou emisyon? W ap di nou non ou epi ki kote w ap koute nou. Mwen se Lundi m ap koute ou San Bernardo. San Bernardo Lundi. Wi. Ok. Èske w kapab eksplike nou kazye ekran an? Desann volim reseptè la. Ok. Wi. Ok. Èske w kapab Wi, kazye a li di. Dakò. Kazye a li di voye yon rechaj de 2500 oswa pou plis. Dezyèmman, li di 2 fwa bon, 2 2 x bonis lendi, jedi. E pa lekti non pou fè, e pa lekti non, eksplike. Ah, dakò. E li di voye yon rechaj de 2500 bonis oswa pou plis. E aprè, li di 2 bonis, 2 x bonis pou lendi avèk jedi. Ou dakò konsa? Malerezman ou pa pase non. Ebyen dakò. Ya, n ap pran lòt moun. N ap pran lòt oditè. Ok, e zanmi ki sou liy lan, nou salye w e n ap mande w pou prezante non w avèk ki kote w ap koute nou aswè a. Ok, m ap koute w Temuco. Temuco. Se non w se? Non pa m se Jean Rosna. Jean Rosna. Wi. Jean Rosna, eksplike nou ti kazye ki sou ekran an. Wi, si mwen chanje pou 2500 aswè. 3 fwa bonis de vandredi a dimanch. Oh, ok. Dakò Rosna, n ap kopye nimewo w epi n ap ba ou prim nan, menm ke l pa fin kòrèk kòrèk. Kòm nou te bezwen omwen gon fi k genyen kanmenm. Sof ke. Trè byen. Ok. Mèsi, nou rive avèk tout ganyan nou pou aswè a, e nou gen 5 ganyan. Nou gon moun ki sou liy lan, n ap pran l sèlman si l son fi. Rosna, w ap genyen pou voye pou nou sèlman non ou avèk nimewo moun an Ayiti a, pou ke nou kapab voye minit lan pou li. Non ou avèk nimewo Digicel moun an Ayiti a pou nou ka voye l. Nou gen 5 ganyan yo e n ap eseye pran yon sizyèm. Pote w byen, ok. N ap pran dènyè moun nan ki sou liy lan. Bonsoir, se pou emisyon? Alo, wi, bonswa. Ok. Se pou emisyon an. W ap di nou non ou epi ki kote w ap koute nou. M ap koute w Sid Los Angeles. Non mwen se Makila. Makila. Makila, èske ou kapab eksplike nou sa sa vle di 2x bonus, sa sa vle di 3x bonus? De lendi a jedi, rechaje pou 2500, yo double. Ok. De vandredi avèk dimanch, ou rechaje pou 2500, yo triple yo. Bravo Makila, bravo e Makila wap gen pou ekri nou e jisteman wap ekri nou sou menm nimewo ke w rele a, wap voye non ou plis nimewo moun ki ganye an. Alò, nimewo moun Ayiti a wap bay minit lan, men se yon nimewo Digicel li dwe ye. Dakò. Trè byen, medam mesye, la nou rive mèsi e nou rive nan fen emisyon an medam mesye kote ke nou genyen anviwon 6 ganyan, nou genyen Aristil, nou genyen Manno, nou genyen William, 1, 2, 3, nou genyen Kenold, fè 4, e nou genyen, bon, nou gen yon oditè, n ap oblije pran yon dènyè oditris pou fè yon setyèm kòm se dènyè sòti avèk bonis lan pou aswè a. E nou gen yon oditè, l ap prezante non l epi ki kote l ap tande nou. Alo? Wi, bonswa, non pa w epi ki kote w ap tande nou? Wi, alo? Non pa m se Katia Joseph. Ok Katia. M ap koute w Salvador. Ok. W ap di nou, e èske w kapab eksplike nou ti kazye ki parèt kòm bonis lan? Kòman? Desann volim reseptè a, èske w kapab eksplike nou ti kazye kote ki make bonis e 2x, bonis 3x la? Alo? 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 Wi, mwen tande w wi mesye Noël. Èske ou kapab reponn e pou bonis ki make e kote ki make 2x bonis, 3x bonis lan, èske ou ka eksplike nou li? Wi, e yo di w lè w voye rechaj ki se 2500 e 2500 peso oubyen plis, w ap resevwa 2 fwa bonis lendi a jedi. Lè w voye bonis e lè w voye 3 vandredi a dimanch, 2500 oubyen plis, w ap gen 3 fwa bonis. Ok. Ebyen ok ou genyen minit lan aswè a, w ap voye pou nou non ou avèk nimewo telefòn moun Ayiti k ap resevwa minit lan ki son Digicel. Ah ok mèt la, mèsi wi patwon. Dakò. La nou gentan pase pou plis ke kantite ganyan nou te bezwen, nou gon lòt moun an liy. Bon. Alo? Alo? Wi, mwen se Ketly m ap tande w depi Melipilla. Ketly Melipilla, medam yo debòde aswè a. Ketly, e kesyon nou pou aswè a, èske w ka eksplike nou de 2000, depi rechaj ke n ap fè sou entènèt la, si w fè l de 2500 peso, konbyen kòb w ap jwenn si se lendi pou jedi? Fè l de lendi a jedi, an 2500 peso, y ap double li de vandredi a dimanch, de 2500 peso a plis, y ap triple w. Mèsi Ketly, e ou se dènyè, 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 vrè dènyè ganyant lan aswè a Ketly. Ok, mèsi. Digicel moun k ap touche an Ayiti a nan pou bonus Digicel yo. Mèsi medam mesye, nou pap pran nimewo ankò e nou gen yon grand kantite ganyan ke nou pa janm genyen. E nou genyen plizoumwen la, nou genyen Aristil ki se premye ganyan. Nou genyen e Manno son dezyèm ganyan, gen plizyè moun ki rate. Nou genyen William ki son twazyèm ganyan. E moun sa yo ap gen pou yo ekri nou non yo plis e nou genyen plis e nimewo moun Ayiti a. Nou genyen Kenolt ki se yon katriyèm ganyan e nou te avanse plis kote ke nou te vin genyen Jean Rosna yon fi ki son senkyèm yon senkyèm ganyan. Nou vin gen Makila ki son sizyèm ganyan. Nou vin genyen Katia Joseph ki son setyèm ganyan si m pa twonpe m, epi nou vin gen Ketly ki son uityèm ganyan. Donk aswè a nou fè anviwon 8 ganyan ke nou pa janm fè tout kantite sa, men nou kontan paske nou vin jwenn medam yo ki pat janm konn rele, ebyen medam yo rele aswè a, e si nou ta bay chans ankò pou nou ta gen 2 ganyan fè 10, hey, tap gen twòp moun ki rele, donk nou ka kanpe ansanm. Kantite ganyan ke nou genyen nan moman sa a, medam mesye, ebyen sou pwen sa a tou nou ap fème emisyon an, m padone nou si te long, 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 men fò nou jwe ansanm avèk abòne nou yo, se sa k fè ke lè w sou Voz Migrante, se pa sèlman ke, se pa sèlman vin di ke w ap pran, w ap sèlman. Aprè, apa de live la, nou fè ti jeu ansanm avèk ou, kote ke nou ofri w de bagay ki ap enterese w. E avan menm nou fèmen, n ap di w sa, Digicel toujou gen bonus yo ki di ke depi w rechaje, depi pou lendi pou rive jeudi, pou 2500 peso pou pi piti, ok, ou ka fè l plis toujou, l ap double, e si w fè l depi vandredi pou rive dimanch, l ap trip, se sa sa vle di, 3 x ke n ap pale la a. E si toutfwa ke w ta bezwen vin yon master ajan pou w kapab vann minit, pou w kapab depoze lajan Ayiti, pou w kapab vin vann moncash depi a telefòn ou, ebyen. Si lontan li te difisil pou moun k ap viv lòt bò dlo mete minit pou ou, kounye a ak Easy Top Up, tout bagay easy easy! Si w ap viv Chili, Meksik, Ajantin, Surinam, ogmante revni ekonomik ou, vann oubyen voye minit bay fanmi w nan nenpòt peyi nan mond lan a gogo! A gogo! Sèvis transfè lajan. Nou ka depoze kòb dirèk dirèk sou kanè bank ou. Easy Top Up bay posiblite pou vin yon ajan, yon master ajan ak sèlman yon tablèt, yon telefòn oubyen yon laptop. Easy Top Up se top nan zafè rechaj ak transfè. Pou enfòmasyon, 569 34 90 61 33, 564 42 99 29 91, 569 79 30 88 89, www.easytopup.com. Easy Top Up, Easy Top Up, se li menm. E dènye bagay la, si toutfwa ke ou bezwen fè sa yo rele tramite extranjeria yo, peye multa, kèlkeswa tramite nan sa ki sou ekran la, tcheke Visa Consulting and More. Visa Consulting and More, se yo menm k ap ede w, medam, mesye, pou kapab fè tramite w nan tèt frèt, mande yon lòt viza, tramite extranjeria, kalkile multa, reunificación familiar, tout sa yo a se tcheke Visa Consulting and More ki kapab fè l, telefòn nan nou wè l, adrès la nou wè l, tcheke nou. Fè demann viza Etazini ou ka jwenn, viza Kanada ou ka jwenn, men fò w fè demann nan pou konnen si w ap jwenn, Gwatemala, Schengen avèk kèk lòt peyi nou konnen ki tou pre Chile yo, nou kapab jwenn, men fòk ou tcheke Visa Consulting and More. Nou gen biwo nou yo ki ouvè la lè zaprè midi depi 4 è jiska 8. Vin sèvi w paske biwo a pa twò lwen lakay nou. Donk n ap ba w sèvis, il suffit ke w plase randevou w e n ap ba w sèvis. Si w bezwen achte tikèt ou, nou konnen se Big Master. Pwochen vwayaj, ap gon vòl ou 2 vòl chak mwa ale retou Ayiti. Pwochen vòl la se pou 17, 16, 17, kote ke n ap desann Ayiti. Nan moman n ap pale avèk ou la, Big Master ap debake avyon la ki deja nan èpòt lan. E Le 17, 16, 17 ap gen yon vòl k ap desann Ayiti, 18 avril l ap monte Chili ankò, ensi de swit, chak mwa ap gen vòl, ou ka tcheke nou tou si w bezwen achte tikè pou w vwayaje ou ankò tikè pou w kapab fè zanmi w vwayaje. Se pa lòt, se Digicel, se li menm ki pèmèt nou klere klere. E nou swete ke Bondye beni w, demen si Dye ve, ou al travay, pou ke ou travay an byen, sa k pa pral travay ke rete lakay, respekte règ sanitè yo, paske kovid la ap ravaj isit nan Chili tankou nan lòt peyi nan mond lan. N ap rive nan moman pou nou fème, n ap fème e nou di w mèsi paske w te pataje aswè a. Padone nou anpil, anpil aswè a, men nou swete ke jisteman se pa t regretan ti moman ke w te pase ansanm avèk nou an. Tchaw, tchaw!